Avan ane 1986, peyi Dayiti te konn enpòte anviwon 7000 tòn diri soti nan peyi Etazini, pandan Vale Latibonit te konn pwodui sot nan 110 000 pou rive nan 120 000 tòn chak ane. Soti nan lane 1994 pou rive nan lane 2000, Ayiti enpòte anviwon 210 000 tòn diri soti Etazini, sa ki lakoz pwodiksyon diri nan Vale Latibonit lan kòmanse kraze. Depi lane 2010, Ayiti konsome anviwon 400 000 tòn diri chak ane. 83 pousan nan diri sa a soti nan peyi etranje, pandan Ayiti li menm li pwodui sèlman 17 pousan. Nan 83 pousan diri enpòte a, 90 pousan soti Etazini. Kisa ki lakoz pwodiksyon diri Latibonit lan kraze nan eta sa a? Aprè 1986, gras ak konstitisyon 1987 la, Ayiti antre nan yon lòt rejim politik. Nou kite rejim diktati a, nou antre nan demokrasi. An 1990, yon gwo van lespwa pral soufle sou peyi a, avèk eleksyon yon nouvo prezidan, Pè Jean Bertrand Aristide, kire pawas Sen Jan Bosko. Prezidan Aristide pran direksyon peyi a san ankenn eksperyans nan administrasyon Leta. Men sepandan, li montre volonte l ak bòn fwa l pou fè gwo chanjman nan peyi a. Jistis sosyal. Se premye fwa anpil moun pral tande konsèp sa yo. Men kisa jistis sosyal la ye? Se amelyorasyon kondisyon sa ki pi pòv yo, pandan tout moun dwe jwenn menm opòtinite nan sosyete a. Yon batay ki deranje enterè boujwa yo. Apre sèlman kèk mwa sou pouvwa a, boujwa yo melanje ak yon pati nan peyi zanmi peyi Dayiti yo fese do prezidan Aristide atè, avèk konplo lame Dayiti ki te gen nan tèt li jeneral Raoul Cédras. Prezidan Aristide pase 3 lane nan kanpe lwen, 3 lane nan negosyasyon. Finalman, nan lane 1994, administrasyon Bill Clinton nan deside mennen prezidan Aristide tounen ak fòs lame meriken. Yon retou ki fèt ak anpil kondisyon. Nan yon liv li ekri ki rele From Aid to Trade, Doktè Daniel Jean Louis fè konnen ke yonn nan kondisyon administrasyon Bill Clinton nan te mete devan prezidan Aristide pou l tounen, se te pou li redui tarif sou enpòtasyon diri nan peyi a k ap soti Etazini. Tarif la te dwe bese soti nan 35 pousan pou rive nan 3 pousan. Nan moman sa a, Bill Clinton te fè konnen rediksyon tarif sou enpòtasyon diri Etazini an pral ede Ayiti devlope opòtinite endistriyèl li, pandan l ap antre manje nan peyi a olye yo ranfòse sektè agrikòl la. Se Bank Mondyal ak FMI, Fon Monetè Entènasyonal, ki te ede administrasyon Clinton nan aplike mezi sa yo ann Ayiti. Konsekans desizyon politik sa yo lakoz peyi Dayiti ki t ap enpòte 7000 tòn diri an 1985 pase a 87 000 tòn an 1994. Pou rive nan lane 2000, Ayiti enpòte anviwon 210 000 tòn. Depi lane 2010, Ayiti konsome anviwon 400 000 tòn diri. 83 pousan nan diri sa a, li soti nan peyi letranje, pandan Ayiti li menm, li pwodui sèlman 17 pousan. Nan 83 pousan diri enpòte a, 90 pousan soti Etazini. Konsekans desizyon sa yo lage anviwon 93 000 fanmi nan vale Latibonit lan de bra pandye, san konte anpil lòt travayè nan vale a ki pèdi djòb yo tou. Kisa ki ta dwe fèt pou retire Ayiti sou depandans manje sa a? Repons lan nan dezyèm nimewo a.